Mesye dam lasosyete, byenveni nan Kreyòl Pixel. Ebyen, jodi a nou pral swiv premye videyo tutoriel nou sou chèn nan. E videyo sa m ap prezante nou an la, se pral yon videyo sou Illustrator. Donk, nou pral defini e kisa Adobe Illustrator ye e ki avantaj li bay. Nou pral pale tou de diferans ki genyen ant yon imaj vektè a yon imaj JPEG. Apre sa, lè nou fin fè sa, nou prale aprann, kòmsi nou pral eseye abitye nou avèk entèfas la. Sa vle di, nou pral kreye yon nouvo dokiman, nou pral sèvi avèk zouti, tankou de zouti tankou zouti seleksyon, zouti seleksyon dirèk. Nou pral aprann kòman pou n chanje koulè yon eleman, kòman nou ka manipile yon tèks, e nou pral aprann kòmsi kòman ou ka santre yon objè pa rapò avèk e paj ke w ap travay sou li a. Donk, e artboard la. Jan nou di nou an, se videyo sa pral plizoumwen kout, li p ap twò long. Ann ale. Donk, kisa Illustrator ye? Illustrator se yon lojisyèl ki jere vektè. Sa vle di se li menm anpil dizaynè sèvi pou yo fè logo, pou yo fè bwochi, pou yo fè e billboard. E se yon lojisyèl tou e ke, bon, lisans se yon lojisyèl estanda. Se yon lojisyèl estanda li ye. Donk, jan nou ka wè l la, sa se plizoumwen entèfas ke w ap genyen an. Pou le moman, nou pa bezwen enkyete n pou e detay sa yo, nou gen pou tounen sou yo nan lòt videyo. Men, anvan nou kontinye, m ap di nou, talè nou wè nou te mansyone vektè, enben, vektè li menm li prezante anpil avantaj pa rapò avèk yon imaj JPEG. Tankou yon imaj JPEG, lè w ap agrandi li, li gen tandans pèdi kalite li. Tandiske vektè an li menm, ou ka agrandi li, redwi li jan w vle, li p ap vrèman, li p ap pèdi kalite li. Sa fè anpil moun renmen itilize lojisyèl sila. Illustrator se yon lojisyèl estanda li ye ke w ap, anpil konpayi ap sèvi avèk li. E m kwè se yon lojisyèl ke ou menm ou t ap renmen aprann, metrize, manipile pou ka bay bon kalite travay. Donk, jan w ap gade entèfas la, e ou genyen barre de menu an, nòmalman, sòti nan barre de menu an, ou ka kreye yon nouvo fichye, e ou ka edite tout eleman, e tankou tèks, ou ka ensere yon objè, ou ka redimansyone objè a, e apre sa, ou gen zouti tèks la, ou gen zouti seleksyon. Donk, nou gen pou n antre plis an detay sou sa e nan pwochen videyo ke n ap genyen. Men pou kounye a, sa nou pral fè, nou pral kreye yon nouvo dokiman. Pou kreye yon nouvo dokiman, ou ka, oswa ou klike sou Create New, oubyen ou ale nan File, epi ou tape New. Nou menm, n ap deside, sa n ap fè, n ap tou aprann yon rakousi klavye. Si w ap itilize yon Mac, w ap fè Command N. Si w ap itilize yon PC, w ap tape Control N. Donk, jan w ka gade l la, nou gen panèl sa, se ladan w ap tou, ou ka tou defini ki tip de fichye ke w ta renmen travay sou li. Èske se yon fichye ke w ap enprime, oubyen èske se yon fichye ke w pral mete nan yon paj wèb, oubyen nan Instagram, jan de, oubyen yon sit entènèt. Men pou le moman, nou menm nou va sèvi avèk print. Nou renmen sèvi avèk pous, paske sitou ou menm, nan pifò kont, nan pifò entèraksyon ke w pral genyen avèk lòt pwofesyonèl, moun k ap jere enpresyon, lè y ap mande w dimansyon, lè y ap ba w dimansyon fichye pou w travay sou li a, se le pli souvan se an pous li ap ye oswa an santimèt. E byen si pa defo, tout imaj k ap enprime, y ap 300 ppi. Pa kont, si se yon fichye web, w ap wè ke jeneralman pa defo, se 72 dpi, epi mòd koulè a li RGB. Men si n ap chwazi print, ki vle di se yon fichye ki prale nan enpresyon, ebyen se l ap 300 ppi, epi mòd koulè a CMYK. Donk la nou ka defini kantite artboard ke nou bezwen. Donk la, se yon sèl n ap genyen. Donk, nouvo dokiman mwen an ki kreye kounye a la. E jan w ka wè l la, nou gen entèfas la devan nou. Nou gen meni an, nou gen meni an, e nou genyen ba zouti la. Ok, sa li trè enpòtan paske n ap itilize ba zouti la souvan. E zouti ke n ap itilize, n ap tou mansyone sa, se zouti tankou zouti seleksyon, zouti seleksyon dirèk. Epi nou gen zouti sa ki se, zouti sa se zouti rektang, men pa defo se rektang la k ap parèt, men lè w klik, lè w ale nan, ou gade ti meni k ap dewoule bò kote l la. Jis. So, ou ka wè, ou gen elips, ou gen sèk, ou gen poligòn, ou gen etwal, ou gen zouti segman yo. Men pou le moman, n ap sèvi avèk rektang. Aprè sa, ou gen zouti tèks la. Pa egzanp, si m vle m tape yon tèks, w ap wè ke ikon mwen an chanje nòmalman, sa vle di m pare pou m tape yon tèks. So, sa vle di, Epi lè w fin tape yon tèks, ou konnen ke w p ap sèvi ak tèks la ankò, ou annik fè escape nan klavye a. E men sa k pase, pa defo, l ap aktive zouti seleksyon an. Sa vle di ou vle chwazi tèks la ke w fèk tape a. Lè w klike sou li, ou kite dwèt ou sou li, ou ka bouje li jan w vle. E n ap remake tou ke w ap wè nan ti espas sa la a, ok, ou ka afekte tèks la. Men, yon lòt bagay ki enteresan tou, si toutfwa ou ta renmen yon pi bon kontwòl tankou sou entèfas la, ebyen, ou ale la, Windows Workspace, epi ou fè esansyèl. So, w ap wè ke chak fwa ou klike, w ap wè panèl sa ki sou bò dwat nou an, ebyen, li gen tandans chanje, li gen tandans chanje, e la ou ka tou afekte dimansyon tèks la, koulè a, ok, ki se fill la, e avèk stroke la. Stroke la, se sanse kontou la, e ou ka afekte stroke la tou nan zòn sa la. Tankou de ti kare, nan zòn de ti kare sa yo, sa se kontou la, sa se koulè fill la, sa vle di koulè primè la, nou ka di. E an nou di kounye a m ta renmen fè yon design kèlkonk, ok, jis avèk tèks sa, bon, jis yon bagay byen banal. Donk, si w vle desine yon rektang, la. Ou desine yon rektang. Kounye a la, an nou di ke mwen ta renmen modifye kote rektang sa la. Tankou mwen ta renmen fè rektang sa vin tounen yon triyang. Sa w ka fè, enben, ou tape A avèk klavye ou, oubyen ou klike nan zòn sa la, ou fè seleksyon dirèk. Nou wè ti pwen sa ki nan kwen an. Oh, yon lòt bagay tou, si w bezwen zoom, ou ka fè command plis mwens, oswa control plis mwens. Ok, si se PC, se control plis mwens. Nan Mac, se command plis ak mwens. Donk, otomatikman ke m klike nan ti pwen sa, w ap wè ke w wè ti kare sa ki nan kwen an la, li gen tandans gwosi, sa vle di kisa? Sa vle di ou pare pou w chwazi ti pwen sa la. E jeneralman, yo rele li anchor point. Donk, ou klike sou li. E si mwen vle, m ka toujou elimine li. Ann di ke m ta renmen elimine li, ebyen, m ale nan zòn sa ki rele anchor point, paske li gen rapò avèk ti pwen sa ke m chwazi an. Ebyen, tape mwens. Kounye a, an nou di ke mwen ta renmen gen 3 kote egal, ebyen, ou wè ti pwen sa la, mwen chwazi li. Kounye a, m ale nan panèl sa, e mwen santre li a lorizontal. E li pa fin santre nèt, sa nou ka fè? Ebyen, nou ka santre sa pa rapò avèk design nan. Donk, pou santre yon objè pa rapò avèk artboard la, oubyen fèy papye blan sa ke w ap travay sou li a, ebyen, w ap alinye li pa rapò avèk artboard la. Donk, m seleksyone, e vwala. Kounye a mwen retounen chwazi pwen ke m vle afekte a, santre a. E vwala. Menm bagay pou tèks lan tou. Si m vle m ka santre tèks mwen. M ka santre tèks mwen nòmalman. E pa rapò avèk design nan. E si mwen vle grandi tèks la, ebyen, sa mwen fè, mwen di, mwen klike nan ti zòn sa la, e si m ap ba l yon tay 52. An nou di, n ap fè tèks la Arial, Arial Narrow. Yes. Ka fè l bold. Kounye a, an nou di ke mwen ta renmen chwazi yon lòt tèks. Mwen ta renmen mete yon lòt tèks anba sa. Ebyen, se swa m ale nan zòn ba dokiman an, mwen klike sou text tool, oubyen mwen duplike tèks sa. Pou ka duplike yon tèks, yon lòt rakousi ka vin enteresan, ou fè kontwòl C e kontwòl F. Sa li fè, li kopye eleman an, e lè w fè kontwòl F, li plake menm eleman ke w kopye a nan menm espas ke w te kopye l la. Donk, men ni. E an nou di ke m ta renmen chanje tèks la, byen si, m ka toujou seleksyone li konsa. M fè kontwòl A lè mwen aktive tèks la. Sinon, m jis chwazi l nòmalman, men m sèvi avèk zouti seleksyon nòmal mwen. Epi nan fill la, la, nan aparans la, nan zòn aparans la, mwen afekte tèks mwen an. Ka ba l koulè ke mwen vle, men, an nou di ke m ap kite l nwa pou kounye a. Kounye a rektang mwen an, si m vle, m ka redimansyone li. E m ka menm chwazi envèse stroke la nòmalman. Donk, mwen mete li nwa nan ka sa. Tèks la li menm, mwen ka fè tèks la pi piti. Donk, pou m pi piti, e mwen ka fè li plizoumwen pi fen. Donk, sa nou fè, nou prale nan zòn pwopriyete tèks la an li menm. An di ke m ta renmen modifye rektang sa tou piti, ebyen sa mwen fè. M fè yon ti desann li la lejèman. Kounye a, an nou di ke mwen vle pran tout gwoup sa, mwen santre li pa rapò avèk tèks sa, ebyen sa mwen fè, mwen seleksyone li, konsa, oubyen mwen ka fè kontwòl A, epi mwen fè kontwòl G. Kontwòl G, sa li fè, li pran tout sa yo, li bloke yo. Sa vle di kounye a mwen ka deplase yo ansanm. Ann di m ta renmen ajoute lòt eleman nan design nan, ebyen sa mwen ka fè, ebyen ki m ka pran pen tool la kounye a, ebyen mwen desine de twa eleman la. Epi sa mwen fè, m ap diplike li. Pou diplike li nòmalman, ou fè kontwòl F, kontwòl C, kontwòl F. Kontwòl C, kontwòl F. Kontwòl C, kontwòl F. Kontwòl C, kontwòl F. Gen lòt fason pou fè sa ki pi efikas e nou gen pou nou ba nou plis videyo sou sa. E vwala. Kounye a, ann di ke m ta renmen elimine sa yo. Donk, sa yo ki yon ti jan ap debòde. Ebyen, sa nou ka fè. Anvan, nou pral degroupe tout eleman sa yo. Donk, ou fè yon klik dwa epi ou tape. Aprè sa, mwen pral reseleksyone objè sa yo. Gon lòt zouti ki ase enteresan ki rele Shape Builder Tool. So, nou n ap seleksyone l la, ok. Sa mwen pral fè kounye a, m ap tape, m ap klike dwèt mwen sou Alt, e ou ka wè ke lè m ta mete dwèt mwen sou Alt, gon ti mwens ki parèt nan ti flèch nwa a. Si m kite dwèt mwen, si m retire dwèt mwen, mwen pa peze Alt, w ap wè ke se yon plis ki parèt. Men sa nou vle fè, nou vle retire ti pwent sa yo, oubyen, se, m fè Alt, epi m ap klike sou pwen ke m pa vle a, oubyen sa ki rele anchor point ke nou pa vle a. La mwen ka redimansyone tout sa, si mwen vle. E vwala. Kounye a, e pou mwen tounen nan dimansyon paj la, m annik fè kont. Ok, e vwala. Donk, jan nou di nou a jodi a, nou plizoumwen gen yon ide de kisa Illustrator ye. Illustrator se yon lojisyèl design ki pèmèt ou trete vektè avèk tèks. Ou ka fè postè avè l, ou ka fè logo, billboard, elatriye. E se yon lojisyèl ki rekòmande pou tout moun ki bezwen kreye dokiman PDF tou. E jodi a, yon ti rapèl, nou gade entèfas la, nou aprann kreye yon dokiman, e pou kreye yon dokiman, youn nan fason pi rapid pou fè, se kontwòl N avèk PC oubyen kòmand N avèk PC. Nou plizoumwen gon ide de kòman zouti seleksyon an fonksyone, zouti seleksyon dirèk la. E answit, nou pale de tèks e nou pale de kòman nou ka plizoumwen jwe avèk figi jeyometrik yo. Donk, se jis yon entwodiksyon, men nou gen lòt videyo ki pral vini, ki pral pi detaye. Donk, mèsi paske ou te pran pasyans pou gade videyo sila e a la pwochèn. Pa bliye klike sou subscribe, enskri sou chèn nan, klike sou ti klòch la pou w ka konnen lè n ap pote yon nouvo videyo ba ou.